Léveillé genyen 3 madanm k ap viv avèk li nan kay. Léveillé, se sa? Se 2 yo ye toujou. Ann di plizyè. Ok. Paske m pa konnen si Letènèl ap fè m Salomon ou pi piti k ap pase Salomon ou pi plis. Ok. Men ann di plizyè. Donk ou gen 2 madanm. Men pou le moman gen 2 ki la. 2 madanm nan kay. Jisteman. K ap viv avè w. Wi. Dòmi sou menm kabann. Non, monchè, pa fè sa. Chak moun nan espas pa yo. Chak moun nan chanm pa yo. Espas pa yo. Ok. Se pa bagay dezòd. Se Bondye k ap fè yon bagay. Lè Bondye ap fè l, li fè l byen, li fè l pwòp. Kijan w fè rive gen 2 madanm? Apati de ki pwosesis? K ap viv nan kay la jodi a, ofisyèlman nan kay avè w? E medam yo dakò? Se Bondye ki chwazi yo, li revele yo, li revele m yo, e li revele medam yo, mwen menm, epi Letènèl vini, li menm li pwosede a maryaj li, a maryaj nou. Donk se pa yon bagay ki fèt pa Leta ayisyen. Ok. Dayè, Leta ayisyen pa gen pwovizyon pou fè yon tèl maryaj, si se pa ta Bondye. Paske nan dimansyon misyon Bondye ban mwen an, se pa yon senp òm, se kòm Adan. Donk Bondye marye m menm jan l te marye Adan. Donk ou marye avèk yo nòmalman? Wi, se Letènèl ki fè sa. Ok. Kijan maryaj sa te fèt? Non, Letènèl fè sa nan dòmi. Li marye m avèk yo, epi se tou. Nan dòmi nou, ou wè,